N ap di bonjou, n ap di bonswa tou, sa pral depan de lè ou menm w ap gen chans pou gade videyo sa. Jodi a m vini avèk yon resèt pou ou, men se pa yon resèt non, sa se yon pwen ou pral pran. Yon pwen ou pral pran, yon pwen ki pral vide lajan sou ou, kote ou menm ki pa t janm ka jwenn travay, ki pa t ka, ki pa gen kòb, lajan pa ra nan men ou, kounye a ou pral benyen avèk lajan. Enben, kisa w ap bezwen pou fè pwen sa, pou konpoze pwen sa? An premyè pozisyon, w ap bezwen yon pafen Sen Michèl. Yon pafen Sen Michèl, w ap bezwen Florida, w ap bezwen 7 grenn jiwòf, w ap bezwen 3 fèy lorye, w ap bezwen tè devan legliz, tè nan kafou, tè nan gran chimen. 3 priz tè devan legliz, 3 priz tè nan kafou, 3 priz tè nan gran chimen. Apre, pou konpoze pafen sa, kisa w ap gen bezwen? Jou ou deside, lè w prè pou konpoze pafen an, lè w prè ou gen tout engredyan pou konpoze pafen an, ou pral devan yon legliz, w ap pran 3 priz tè devan legliz lan, si w konn sen an, pale koze w avèk sen an, peye, lage kòb, epi ale. Al nan yon gran kafou, al nan kafou, w ap fè menm bagay la. Ou pral nan gran chimen tou, w ap fè menm bagay la, w ale. Lakay ou, lè w rive pou konpoze pafen an, w ap pran, w ap mete 7 grenn jiwòf anndan pafen an. W ap pran 3 fèy lorye, w ap mete l ladan l, w ap mete tè yo, w ap mete gout pafen ou konn sèvi, w ap mete kèk gout pafen Florida ou mete ladan l. Pa bliye, chak, tout bagay w ap fè, ou sipoze konsantre w byen, toujou konsantre w sou sa w ap fè a. Lè w ap fè mistik, w ap limen yon balèn blan, toujou limen yon balèn, prezante bagay lan, prezante l nan 4 pwent. Prezante, lè w fin mete tout engredyan yo, pale koze w, prezante pafen nan 4 pwent. Lè w fin prezante konpozisyon an, apre sa w ap pran l, w ap mete l deyò pou l dòmi nan seren diran 3 jou. Lè l fin dòmi diran 3 jou, w ap pran pafen sa, w ap antre avè l pou sèvi avè l chak ou ap sòti, chak ou pral dòmi, mete sou ou. Epi, apre m ap tann nou nan kòmantè a pou n vin di mwen, pou n vin ban m, pou n vin di m kòman pwen an te ye. Sa p ap pran anpil tan ke tout bagay pral chanje pou ou.